Hi guys! Kòman nou ye? Se aktris pa nou an, Dayou. Nou konnen se toujou yon plezi pou m antre lakay nou pou m pote bèl videyo pou nou. Videyo jodi a m pote a pou nou jodi a ki pa lòt ke yon ti tèt prank. M gon moun, m konn wè n ap mande m pou li, jodi a m deside pote l pou nou guys. Ki pa lòt ke ti sè m nan, nou sonje m te fè yon prank sou li tou sa l te kriye. Nou raple nou, m pa bezwen tounen sou tout detay. Se li menm jodi a m deside prank. M pap di nou ide a non guys. M ap kite nou nan videyo a n ap wè ide a. Men sof ke m ap veye l lontan guys paske li te soti. M ap veye l lontan, lè Nick pase l antre la epi li di banm tou manyen l. M pa ka pale twò fò paske talè la e fò m pral pale pou l ka tande epi pou m manyen l pou nou guys ok. Ret veye ann swiv avè m pou nou wè ki reyaksyon l pral genyen tout sa. Pa avanse videyo guys, gade l jiska lafen konsa pataje l a yon zanmi w a fanmi w konsa pou w vini nan fanmi an e m ap di nou mèsi avèk chak grenn moun ki toujou la ki toujou sipòte m. Ret branche guys. Ok guys, mwen ranje kamera an kote la, paske m mete l la pou lè l ap vini pou m ka wè l guys. M pral pran pòz m ap pale nan telefòn a yon moun, epi guys n ap tande tout konvèsasyon yo, li menm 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 menm, mwen epi l tande m ap pale, se yon moun ki renmen mezanmi, depi l tande m ap pale, li p ap pa vini guys, epi pou m manyen l ok guys. Alo? A m ap eseye rele w lontan la m pa ka jwenn ou. Ou sonje m t ap di w ke m konnen m razè, ou konnen Sendomeng jan bagay yo ye pou mwen, bagay yo pa menm jan lè m te Ayiti a. A ou sonje m t ap pale w de bagay ti sè m nan. Ah Ou menm m di w e lajan m bezwen m pa bezwen konnen kòmsi anyen ankò e lajan m bezwen depi w ka fè m jwenn lajan m ap vann li hein Ti sè m nan ou pa konn ti sè m nan sa k fèt dèyè m nan M te voye foto a ba ou deja lè w te di m konsa kiyès m genyen si m ap vann bagay sa yo. Ti sè m nan, pitit manman m nan. E di e li menm m ap ba ou l. M pa konn sa w ap fè avè l, men kòmsi m ap ba ou l kounye a w ap, ou konnen, se yon dil cho. W ap annik di mwen konbyen kòb, ou konprann? Konbyen kòb w ap ka ban mwen, paske w konnen e desanm li ye, gen pwogram, gen tou, ah, gen pil pwogram nan moman pou m ta ale, pou m ta ale enjoy mwen. But m razè, m pa gen kòb menn. Manzè la e pa anyen l ap fè. M ap vann manzè m fini. Manman m, ah manman m p ap konn bagay konsa, manman m p ap konn bagay konsa, m gen dwa di manman m, m leve yon bon jou, manzè te di m li soti l al regle yon bagay la epi tou. Wi. Hein? Ah, manzè gen bèl fòm, bèl wotè. Oh, oh, w ap ka fè tout sa w bezwen avè l. M pa bezwen konn sa w ap fè avè l. Ou pa bezwen esplike m sa m ap fè avè l, o m pa bon moun, ou pa bezwen, bon, anwe, ou pa bòkò e ou menm. Kounye a w ap antre nan sansiblite m, pandansetan w se yon bòkò. Ou pa bezwen lajan tou. Yo di w y ap vann yon moun, kounye a la w ap esplike m kisa m fè, kisa m pa fè. E pa se m ni, se mwen ki deside vann li. Ou pa gen pou opine. W ap annik di m konbyen kòb, epi tou mwen menm si kòb la bon mwen, mwen menm m ap vann ou. Kòman sa? Non, non, oh, ou bèl timoun wi, bèl fòm bagay sa yo, men wotè l, oh, w ap, si w ap, konbyen kòb? 100 000? 100 000 la, 100 000 la pa ta twò mal non, 100 000 dola? Ki dola? Ay. Ou konnen tankou, m panse ameriken. Oh. Alè si w pa ka aksepte, m ka chèche yon lòt moun m vann li, mwen menm paske e kòb m bezwen. Ou pa konnen gen pwogram bagay sa yo, m bezwen achte yon machin, yon bèl machin, epi pou m achte rad mwen pou m ap vire nan Sendomeng nan. Oh. Sa itil mwen? Sa pa itil mwen anyen. Kòman, manman m? Li pa itil manman m anyen tou. Bon, e mwen k deside m di w m ap vann li. Epi tou manzè se tout tan pale anpil, fè bouch mwen pale anpil la. Si m ta vann manzè retire l nan fanmi an l ap pi bon. Manman m gen 4 pitit ankò. Non, e nou 5 li genyen, lòt nou 3, si youn mouri, 4 rete. Ah, sa pa pwoblèm. Men antouka, pandan w di sa a tou, ou wè mwen rele w m di w sa, e bagay k ap rete antre nou wi. Sa vle di, sè m pa sipoze konn, e manman m pa sipoze konn bagay sa pyès moun. E se yon bagay, e sa fè w wè rele m rele w, m pa ekri w pou petèt w se yon moun al nan telefòn mwen, pa bezwen konnen m te an afè a bòkò, e bagay k ap rete antre nou. Sa vle di, m pa konnen kijan w ap di m kòman m voye manzè pou ou, kòman tou sa. Ah, anben m ap rele w wi. E pou bagay la ou te di m nan? Wi, m ap rele w. Non, m pa t jwenn li, e sa fè m pa t ko rele w pou m te voye l pou ou. Ou konnen, nan moman bagay kòb on ti jan difisil. Dayou. Dayou? Talè la, pa la mwen. Wi. Ah bon, ok, pa gen pwoblèm non. M gon. Anben pa gen pwoblèm, anben n ap fin pale, pa gen pwoblèm. Ou pale avèk yon moun? Wi. Sa w gen la? W ap jwe? Ou vle fè yon jwèt oubyen ou serye? Kòman m vle fè yon jwèt oubyen m serye? Anndan m pase la lè m tounen m tande w ap pale. W ap diskite pou vann mwen wi. Kou wè m nan fè kòmsi. Talè, talè, talè. Kou wè m nan, non, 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 non. Talè, talè. M gentan tande, m wè tout bagay devan je m. Non, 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 non. Dana, tande, tande. Tande, w ap diskite la. M ap pale afè on kòb. Poukisa kou wè m nan ou vire? Poukisa kou wè m nan ou vire? Dana, m ap pale afè on kòb a on moun. Ou tande m di m ap vann ou? Sa w ye, bèf? Vann mwen pou 100 000 dola, m sesi, m sela. Kisa m fè w Dayou? Ah, Dana, pa sa w tande. M ap pale a on moun, m ap pale afè on kòb. Gon bagay, on kòb bay moun nan t ap eksplike m. Ti sa m wè pou kanpe la pou ap di konsa w pral fè kòb sou mwen. Kisa m fè w? Kou wè m nan ou fè kòmsi, kou wè m nan ou fè kòmsi ou pa konprann, kou wè m nan ou fè kòmsi se pa de sa n ap pale ditou. Dana, kòman m di m ap vann ou an? Sa w ye, m resi ap. Ok, ok, m pa resi konprann. Kòman w fè kou wè m nan ou vire pawòl? M pa t vire pawòl non, moun nan fin di sa l t ap di m nan, kounye a mwen menm m di rès pawòl mwen epi m fini. E la m te ye m t ap tande w Dayou, la m te kanpe m t ap tande. M pa t janm janm konnen pawòl vann, pawòl kòb w ap pale la m pa konnen. Paske e pa de ou menm, se a yon lòt bagay moun nan ap esplike m, m reponn li. Dayè ou chita la ou di m non ankò. M tande m di non, m fè videyo, m gen videyo telefòn nan wi. Mwen fè videyo. M konnen w t ap diskite, m fè videyo an. Dana ban m di w. Ban m montre w. Si w pa ta manti ban m montre w, ban m montre w. M gon zanmi m ki rele Dana, M sezi, m poko janm sezi konsa jodi an. Dana m gon zanmi m ki rele Dana, m t ap pale avèk li, konfonn li pou mwen. Ti sa w la di w, ou di l la m tande. Woy. M konsidere l tankou sè m. Dayè èske se yon jwèt ankò ou serye nan sa w ap fè an? Dana wè sa w ap di a m di w m pa konnen. Ou se sè m, m pa t ap gen enterè pou m ta. Nou pa alèz anpil pa vre? Poukisa kou m vini la w chanje pawòl sou mwen se pa de mwen w t ap pale? Ki zanmi sa? Ban m pale talè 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 ban m di w ban m di w. Mwen menm ki leve w konsa, ou pou moun ap pale nan telefòn pou w ap kache dèyè pou w ap tande sa moun ap di? Se pa se edikasyon. Se pa tande m vin tande sa w ap di, m vin tande w ap pale, w ap pale, w ap pale de m tande w ap di w ap vann. Mwen oblije tande m ap tann kisa w ap di an. Pou m ta granmoun. Èske se jwe w ap jwe oubyen w serye? Franchman m pa konn sa. Ou menm wi Dayou. Ah bon m esplike w yon bagay. M granmoun. M rele moun m vle nan telefòn mwen m pale a moun m vle. M pa di w pa rele moun ou vle. M pa di w sa. Ou pa gen pou w ap espyone m. Oubyen sa m ye la. Espyone nan kisa? M pirate w? Non m pa espyone w sa pa rele espyonaj. Pou m ap pale nan telefòn pou kanpe dèyè pou w ap bagay mwen m di w e pa ou e pa de ou m t ap pale. M gon zanmi ki rele Dana e de li m t ap pale. E pa ou menm. Ki zanmi sa? M pa te konnen li. Ou pa konnen moun nan. Ou di se ti sè w lan, mwen gen videyo w la ou pa ka diskite men li. Sa se pa ou menm, sa se pa ou k ap pale, tande, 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 tande. Ti sè w la ap vann men li la, tande. Kisa w pral di m la ankò? Dana, èske m pa di w se pa. Dayou tande l men ni. Men devan zye la, men ni, men ni, men ni la Dayou tande l, gade l. Dana m di w konsa se la mwen menm w ap pale la. Mwen kanpe la Dayou menm w ap pale la. Èske m pa di w son moun ki rele Dana? Poukisa, ok, poukisa w ap vann mwen, kisa m fè w? Men men cho manje, mwen fè w mal, m mal viv avè w. Non, nan kisa m peche w, kisa m fè w? Why? Poukisa? Ebyen, se sa m ta di tou, poukisa m ta pral vann ou an? A ki enterè m ta pral vann ou an? Kòman? Pa diskite la, ou menm gen videyo an. Kòman fè mete sou an? Sa sa ye? Kiyès ki t ap pale la? Ou di ti sè w lan, ou gon lòt sè ki rele Dana ankò aprè mwen menm? A pa m di w son zanmi m konsidere l tankou sè m e de li m t ap pale. M pa t konn zanmi sa. Pou ta konsa m konsidere l tankou sè w pou m pa rekonèt li? Dana, e pa de ou m t ap pale. Woy. Bondye papa m. Ou pa t pale de mwen kou wè m non chanje langaj, ou chanje pawòl ou. Paske m wè yon moun vin dèyè m nan, m pa konn ki moun, m jis, m jis Dayou ki moun ou ye, kisa m fè w? Si m fè w bagay, di m pou m mande w padon. M pa fè w anyen Dayou. Si m fè w bagay, di pou m mande w padon Dayou. Di pou m mande w padon. Poukisa w fè m sa w rete la w ap pale? Ok, ou vle m ba w verite? Ou vle m ba w verite? Pale avè m m ap tande w. Ok. Kisa m fè w? Poukisa? Ou pa fè m anyen men ou konnen jan bagay yo ye pou mwen nan moman an, m pa gen kòb. M pa gen kòb, m pa gen, m pa ka fè nenpòt bagay. Kounya la, m t ap pale avèk bòkò a vrèman vre, li di m konsa, si m gon moun m ka vann. Kounya m di ban m vann ou pou m ka jwenn kòb pou m bagay paske. Bon ki bagay sa w ap eksplike m la, ou pa gen kòb, bòkò di konsa, si gon moun ou ka vann ou se sou, se la. Dabò kisa w ap di konsa? Èske tèt ou dwat? Ou sou gon pwoblèm sa w genyen? Pale avè m, sa w genyen? E pa ou menm? Kisa? Oye Dana, ou gentan fè m santi m mal deja. Nan kisa m fè w santi w mal la Dayou? Lè m vini m jwenn w ap pale ou vle vann mwen, m pa fè w mal Dayou, m pa fè w anyen. Apa m ba w verite? E pa verite ou te bezwen, m ba w verite. Men poukisa w bezwen vann mwen, kisa m fè w, kisa lavi m fè w? Ou bezwen kòb w ap travay pou fè kòb, ou pa ka, se mwen se vi m ou bezwen bay. Non! M bezwen kòb pou m fonksyone, m ap mal viv, m bezwen kòb. Kounya la m t ap vann ou. Se premye mwa ki moun ou ye, ou pa t bezwen, ou pa t moun. Kòman m pa lanmou an ye? Mwen menm ki te gen nan ba ou la. Kiyès, kiyès, kiyès ou pral rele a? Kiyès ou pral rele a? M ap rele m ap Ou pa p rele moun. Ou pa p rele ankenn moun. A men la di m pa, e tou yo bezwen touye m la pou m telefòn mwen Dayou. Koute, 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 koute. Bon m di w bagay, e ti sè m ou ye, talè, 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 talè. Koute, bon m di w, e ti sè m ou ye, bon m di w, fò m kite, bon m di w, si m vann ou, se yon avantaj wi. Koute, koute, chita, chita m pale ansanm avè w, pa kriye. Si m vann ou se yon avantaj, kòmsi w wè lòt ti sè nou yo, m ap okipe yo, sa vle di sa pa yon ka sakrifye w. E bon m di w, èske w pa konn wè moun ki sakrifye l pou fanmi l? Tankou lè yon sòlda li sakrifye l pou lòt moun yo. Èske w pa konn wè gen moun ki sakrifye yo? Bon, bon, w ap bwè dlo? W ap bwè dlo? Èske w ap bwè dlo? M pa bezwen, w ap anpwazone m nan dlo a. Mèsi anpil. Sa vle di ou pa ka sakrifye w pou ti sè w yo, pou yo viv byen? Bon de kisa w ap pale m la de sakrifis m sakrifye m pou ti sè m? Poukisa w pa sakrifye tèt ou pou yo tou? Si w renmen yo konsa, poukisa se mwen w vle sakrifye? Ou se yon kriminèl, pa apwoche bò kote m, ou pa touye m nan ou pa moun. Dana, ou pa konn kijan pou pran, woy, mon Dieu. Ou pa konn kijan pou pran swen timoun yo. Poukisa m te vin tonbe nan sitiyasyon sa? Da vin pale w, bon m di w pawòl. M santi sa. Kisa w te santi? Ah! M te santi sa. M pa t janm panse ou te ka fè m yon bagay konsa. Kisa w te santi a? Kisa w te santi a? M te santi w pa t renmen m, ou pa t vle wè m. Poukisa m pa vle wè w la? M pa konnen poukisa nenpòt sa fè m, se ou menm ki konn rezon an, m pa konnen. An sa vle di konsa w pa ka konprann antanke sè m, si w di w toujou renmen m, ou pa ka sakrifye tèt ou pou ti sè w yo, pou manman w viv byen? Dayè m pa t janm panse w te konsa. Ban m rele, ban m se fon avè w. Ki moun w ap rele a? M ap rele pou m di w bezwen manje, m p ap ret la non mwen menm. Kòman w p ap rete a? Ou gentan pa renmen m ankò? M pa di m pa renmen w non. Bon se konsa w ap touye m, ou vle m renmen w moun konsa pou m renmen w djab m renmen w baka, ou serye nan sa w ap fè la? Se pa kake m ankò ke m ap fè m mal. Dara m pale w. Ki do pa janm panse, pa janm panse Dayou te nan nivo sa. Tann mwen, vin pale w, vin fon ti pale avè w. Dayou wi, Dayou w ap touye m, Dayou pa manyen m gentan wè se yon djab devan m. Ban m di w, ban m di w pawòl. Ban m koute, tande, tande, lage m, m ap tande w. Chita la, chita la m fon ti pale avè w, ban m di w. Èske w pa renmen m? Wi m renmen w. Men ou menm ou pa renmen m. Kòman m pa renmen w? Ou panse m pa renmen w? Ou renmen m epi w di w ap touye m. Poukisa w oblije kriye? Paske sa fè m mal, m pa t janm panse w te konsa. Èske w panse m konsa jiskaprezan? Bay sa vag, kite sa, kite sa, ban m. Ah! Vin gade. Èske m ap ka pran? Mezanmi, guys. Dana di l panse m pa renmen l. Jezi! Mwen toujou men. Ann ale. Èske w toujou panse m pa renmen w nan? Vini. M pa nan bagay sa avè w ankò. Fanatik yo ap mande m kote w, kote w. Jodi a m te deside pou m pote w pou fanatik yo. Ou te di w pa nan bagay prank yo. Kounya la se fanatik yo k pral konnen si w pa nan bagay prank yo. Paske si fanatik yo gad videyo a, yo pataje l, yo voye fanmi yo, zanmi yo gade. Depi videyo sa mache guys, e depi nou bezwen, depi nou bezwen, depi nou, oh! Guys, èske nou wè? Èske nou wè nou mete m nan zye? M pa pa moun vre non Dana, menm yon apèl m pa fè sou telefòn mwen. Menm yon apèl, m ka moutre w bagay apèl mwen w ap wè depi kilè m pa la yon moun. Ou tande guys? E sa m konnen paske m te bezwen kriye, ou konprann? M gen lòt pa fè ti kriye pou moun yo. Pa vre cheri, pa vre cheri. Ou konnen sè w pa konsa. Èske w pa konnen w gon bon sè? Hein? Guys, ou pa ka fache non, fò vire pou vin di Team Dayou. Ann ale, vire. Vire pou di Team Dayou, vire. Kounya la, e fanatik yo ki di m konsa, apa yo pa janm wè w. Pouvi ke yo mande m pou m pote pou yo kounya la, fanatik yo pral konnen si w pap nan prank ankò, si w ap nan prank, pa vre? Epi tou guys, li gen chanèl li ki se Dani Flow. Ok. Guys, pou nou abòne avèk chanèl la pou mwen, silvouplè, m konnen depi se moun mwen, se moun nou tou guys, ok? Men malgre m fè l kriye guys, li renmen sè l, fè ti bo m mwen. Fè ti bo m mwen, ou pa t fache avè m? Ou di Team Dayou deja? Oh guys. Guys, èske nou wè? Nou wè, nou wè nou fè m pèdi sè m nan prank. Nou wè nou fè m pèdi sè m nan prank, anben ok guys. Nou deja wè kounya la. M ap fèmen guys pou m al rekonsilye a sè m. Nou konnen kisa pou nou fè deja, se pataje pou mwen guys. Kite kòmantè pou nou di m kisa nou te renmen nan videyo a e kisa ki pati nou te plis renmen guys, ok. M ap tann kòmantè yo guys. Epi si nou bezwen toujou di mwen, m ap toujou pote lòt pi bèl, pi bon videyo pou nou. E kounya n ap jwenn mwen chak jou sou chanèl la. M p ap lage nou ankò jan m te lage nou an paske tout bagay ok kounya. Mwen ok, m pa malad ankò guys. Ret branche, n ap jwenn videyo. Bye bye tout moun.